Jodi a, nou di sera seta. Nou rive nan yon pozisyon kote nou wè tout sa yo te enskri nan yon kad woule m de bò. Pa te janm gen objektif vre, pa te janm gen ideyoloji vre, pa t janm gen anyen. Sa vle di kantite tout jèn gason ak jèn fi sa yo ki mouri nan kad batay sa, nou salye memwa yo. Jodi a mwen ap pwofite fèmen yon parantèz nan pakou m kòm lidè e militan angaje politik. Li enpòtan pou mwen anpil pou m pote presizyon sila pou evite tout move amalgam. Mwen pa manm pati Pitit Desalin ankò. Sa m panse ase klè e l klè pou tout moun. Rezon an byen senp. Lè nou konsidere nou menm se pa moun nou te ye, se pa zanmi lidè Pitit Desalin nan nou te ye. Nou te jis antre nan kad yon batay fòmèl kote gen yon mesaj ki te rive nan zòrèy nou, etanke nou menm n ap fè politik, nou te panse ke efektivman, reyèlman, ke lidè a i gon kote li t ap ka mennen nou, men kòm konsta e fè, tout moun gade aklè, yo wè tandans sa e sa lidè a li menm i t ap devlope, i te vle fè moun kwè ladan, jodi a nou mete tout an kesyon. Sepandan, responsablite administrativ mwen genyen nan Leta a jodi a p ap pèmèt mwen aktif 24 sou 24 nan aktivite politik sou beton an. Se pa angajman m anvè pèp ayisyen an ki chanje. Se pa lanmou m pou pèp ayisyen an, espesyalman moun nan depatman Nò, ki chanje. Pandan m ap mete konpetans mwen o sèvis Leta a, se pou pèp ayisyen an m ap travay. Pandan mwen prezan nan sistèm sante a, se yon responsablite anplis pou m ede pote amelyorasyon nan sistèm sa a. Mwen konprann responsablite mwen genyen jodi a, m pare pou m kontinye asime responsablite m ak tout rigè, ak tout fòs e nan tout konvivyalite. Mèsi bokou. Viv nan mandyasite. Chak grenn jèn gason, jèn fanm sipoze jwenn yon bagay pou yo fè. Nou menm nou la jodi a, nou la etanke yon manm MNT ki vin pote sipò ba ADM Blanchi, paske jodi a nou vle chanje done yo nan depatman an. E se yonn nan bagay ki pral fè ke yo ap wè nou yon lòt fason lòt semèn. Paske nou, n ap fè chak moun jwenn yon bagay pou antre lakay ou. Se pa nan ni boule kawotchou, ni voye boutèy. Nou se se kòb n ap ba w nan pòch ou. E kòb la se pa 1000 goud. Se sa se nan optik sa MNT lanse y. Ki fè w wè nou menm jodi a nou vin pote sipò nou ba ADM Blanchi. Se Mutil Merilus. Raple nou non, kisa ki MNT a? MNT se Mouvman Nasyonal pou la Transparans toutouni. Men to, daprè sa k ap di nan lari a, ou sanm ke yo fè konnen ke ou pa nan lari a ankò. Se kisa ou kapab di moun yo? E yo di se yon bagay politik ki fè w pa nan lari a. Non, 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 nou toujou nan lari a. Nou toujou nan lari a. Lè yo di w pa nan lari a, sa vle di ou te konn ap fè anpil tan ap goumen nan lari a pou anpil lidè politik ki pa t janm fè anyen pou ou. Wi, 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 se yon reyalite. Se yon reyalite, paske m gen yon, m gon lè m ap jere. De 8 è di maten pou 3 zè, men fò m travay. E wè kote m ye la. Se konferans sa ki fè m la. Paske de lendi a vandredi, de 8 è a 3 zè, m oblije nan travay, e m gen yon adrès ki se yon AVCT. Yon nèg ki bezwen m, w ap vin kote m nan AVCT.